Alpha, mwen gen plizyè kòmantè ki di yo alèz avèk zanmi yo, men yo renmen moun sa, yo pa konn kijan pou yo devwale l sa. Enben nan videyo sa, m pral moutre w kòman pou di zanmi w lan ke ou renmen l. Mwen menm, espesyalman, m ap itilize non fi an ki se Lody, ou menm sa ka rive, pa w la rele Fara, Fafoun, m pa konnen. Sa pral depan de non fanm nan gen an, non fanm ou genyen an, w ap ranplase l, ok. Mwen menm pa m nan se Loudi. Men premye fason pou di l sa. Loudi, jodi a mwen santi m kontrarye paske mwen gen yon sekrè mwen vle devwale w. Mwen pa konn kòman w pral jije m paske mwen rive nan yon dènye tan, nan yon dènye pwen, m pa gen okenn sekrè m ap kache w. Epi lè w pran yon ti souf, ou gade l nan je pou di, Mwen renmen w Loudi, ou mèt kwè m Loudi. Ou wè la, fason sa w ale a, se yon fason ki trè orijinal. Ou konn sa k fè m di w sa? La, jan w ale a la, ou gentan antre nan sansiblite fanm nan, ou gentan sansiblize l. La, l ap yon ti jan konprann ou. Epi pou kontinye ale konsa, Loudi, mwen konn se zanmi nou ye, men fòk ou konnen ke santiman pa ka kache. Ou vrèman konplè, Loudi, paske tout sa yon fanm ta sipoze genyen, ou genyen tout an kantite ou menm. Mwen tonbe anba cham ou plizyè fwa, Loudi. Sa se youn nan rezon ki fè m renmen w. Waw! Fanm nan ka di, waw! Nan kè l wi. Li tonbe anba cham mwen plizyè fwa, sa se youn nan rezon. Yo, fanm nan wè la, ou konn fanm renmen bèl ti pawòl. Depi pawòl lan sanble avè l, e fanm nan renmen pawòl la, m garanti w, se fasil pou pran tèt li. M garanti w, l ap mete l nan menm sans avè w pou l konprann ou. Ann kontinye. Ou fè m dekouvri nan ou e ke ou se yon fanm ki konn renmen ak kè. Sa se yon lòt rezon ankò ki fè m anvi posede w, Loudi. Tanpri, padone m, Loudi. Menm si sa ka deranje w, men mwen pa gen lechwa, Loudi. Mesye o! Alò, men nèg ki pa fò a, mesye, yon Julien santimantal, yon ADS Julien, yon Alpha ti diksyonè, kòman l ta fè pa fò, mesye? Bon, apati de sa, Alpha, ou gentan di fanm nan padone menm ke sa ka deranje l. Yo, la, ou kòmanse ap kraze moral li la nèt. Bon, li ka met kèk ti bagay devan l ka di nou ka pa ka renmen, men sonje ke ou sansiblize l. Men yon lòt ankò, Alpha. Loudi, sa fè byen lontan m t ap kache w sa, men mwen pa gen ase rezistans pou m reziste ankò. Solisyon an pou mwen se te di w sa, paske ou sekwe lespri m ak bèlte w, epi ou kreve zye m avèk bèlte w. Mwen renmen w, Lodi. Tande yon bagay ou di l la, li sekwe lespri w avèk kalite l epi li kreve zye w avèk bèlte l. Waw, mesye! Ou wè sa m ap di nou an mesye, gen de videyo ou bezwen, m p ap janm konnen pou m fè l pou ou. E lè w kòmante, ou di m ki tip de videyo ou bezwen, se lè sa m konnen ke e videyo sa w te bezwen. Ok, sa se yon, mesye, sa se yon bèl videyo kote ke nou ka sansibilize nenpòt ti zanmi fi ke nou gen, ke nou ta vle bon sou li a. Ok, bon, m ap toujou ba nou bèl ti videyo, men se sou YouTube y ap ye fwa sa. Ok, paske sou TikTok lan, medam yo wè videyo m yo tou. Bon, m ap oblije lage videyo sou YouTube kounya pou nou te ka jwenn yo. Bon, YouTube lan se ADS Julien, jan ke w wè l sou ekran an. Al swiv mwen sou YouTube, ADS Julien, se la w ap jwenn tout bèl videyo ke m pral poste yo. Ok, silvouplè, ale, w ap jwenn anpil bagay ke w ap kontan. M ap tande nou ankò nan yon lòt videyo.